Bondye beni nou, Bondye beni nou. E jodi a se dimanch. E jodi a se dimanch 16 fevriye. Nou pase pou n di nou yon ti mo de ankourajman, yon ti mo, mezi tan nou nan sèvis, jis nou sòti, jis pou nou di nou bon dimanch e bòn adorasyon. E nou vle di w, daprè la parole de Dieu, ki nan Jean 15, 14, ki di, Vous êtes mes amis, si vous faites je vous recommande. Ou se zanmi m si tout sa w mande m fè pou m fè. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, e an nou rete soude, an nou toujou rete dans présence de Dieu, pardon, an nou toujou rete nan prezans de Dieu, an nou toujou bat, an nou bat pou nou fè sa Bondye mande pou nou fè. Pou nou pa fè sa pou n fè pou lòm wè n ap fè, pou sa lòm mande fè, sitou de relijyon, an nou toujou rete pou n fè sa Bondye mande nou fè. Depi nou fè sa Bondye nou mande nou fè, konsa n ap wè nou beni, e konsa n ap wè ke Bondye ouvri pòt syèl la pou l lage sous benediksyon pou nou. Gen anpil bagay fo pwofèt yo ap fè deyò a, gen anpil bagay, anpil, bon, m ta di moun ki di se relijyon, se si moun k ap bay dèyè relijyon, men pa met sa nan tèt ou. Mwen menm, tout kote m pase, m toujou al adore Bondye. M al bay Bondye glwa, lonè ke sèl li menm merite. Men, mwen pa kwè nan relijyon. M pa kwè nan relijyon, relijyon p ap sove w. Toufwa moun yo di se fwa w. Men, nou gen pou n met nan tèt nou pou n idantifye le vrè Doktrin Kris la. Doktrin Kris la, ou p ap fasil pou jwenn legliz Kris la. Paske legliz Kris la li menm, ou p ap jwenn li gen anpil moun. Ou p ap jwenn li gen, paske levanjil yo ap preche a se yon levanjil ki brital. Yo bay li jan l ye a. Jan l ye a ke yo bay li. Nan levanjil Kris la gen anpil bagay ou wè, gen anpil choz ou wè. E lòt moun yo ap fè nan levanjil Kris la ou pa jwenn yo. Egzanp, nan levanjil Kris la, ou pa jwenn fi ap pastore yon legliz. Nan levanjil Kris la, ou pa jwenn fi ap preche. Nan levanjil Kris la, ou p ap wè lè tankou yo ap fè batèm, yo pral fè nan ti dlo koule, dlo konsa. Nan levanjil Kris la, ou p ap jwenn ke yo ap fè moun fè pakèt tan sou ban. Ou p ap jwenn ke pou fòk pou yo batize moun nan fòk gen yon rad blan. Nan levanjil Kris la, ou p ap jwenn bagay konsa. Dakò? Nan levanjil Kris la, ou p ap jwenn bagay konsa. Wi, fòk nou pridan, fòk nou swiv atantivman kijan n ka idantifye vrèman levanjil, legliz Kris la. Se levanjil Kris la li menm, legliz Kris la, se jan l ye a, jan w wè bagay yo fèt la, se jan yo bay li. Nan legliz Kris la, fi pa dwe pastore yon asanble kote gen gason. Fi pa dwe ap preche e gason chita, non. Frè Pòl pale anpil sou sa. Timote pale anpil sou sa. Ann rete. Ann swiv, ann rete nan le vrè chemen ki se levanjil Kris la. Ke Bondye beni nou, Bondye gade nou. Se te zanmi w, kolaboratè w, frè w, Frè Benito Etza. God bless you. Bendiciones para todos. Dios te bendiga más. Bye bye.